Zen lakay cho, humm se lakay m pral tande sa. Rive m, so tout kouzen m, kouzin mwen yo, tout fanmi m ki toujou, chak tan, chak tan yo vin sou live mwen an, yo kouri al rele manman m al di l tout sa m ap di a, pa fè sa. Pa fè sa, paske bagay sa e pa yon bagay grav li te ye. Li te ka grav, li te ka grav, but li pa t rive ra, li pa t rive grav. So m pral esplike sa t rive m yè. Ou konprann, sa p rive m yè, m pral, m ap di Bondye mèsi sou live la. Poutèt sa, epi n ap pale de Ayiti. Sa pi enpòtan. Ok, so, m ap di nou anvan nou tande l, anvan nou tande yon moun al bay manti. So, avan yè, m pa ka, menm mennaj mwen m pa ka di sa t rive non. Tèlman bagay sa te ka grav. So, avan yè m te nan casino a. M te nan casino a Tampa. Ou konprann, m te nan casino a. So, m fè menm 6 awa m ap jwe. Ou konprann, sa se yon bagay m renmen fè. Chak 2, 3 mwa, m al nan casino a, m depanse yon ti 10 mil, 15 mil dola, bagay konsa. Gen de fwa m genyen, gen de fwa m pa genyen. So, a 7 è di maten, ou konprann, m t al nan casino a vè lè 3, 2 zè edmi yo, ou konprann, so, m te sipoze al dòmi, but m pa t vle al dòmi. So, m al anba, m al anba, m al jwe, epi vè lè 7 è, m wè 2 fanm, 2 bèl fanm, m pa masisi, sa pou m fè. So, m ap jwe, m wè yo vin ap pale avè m, ou konprann, y ap di kòman w ye. So, m pa t panse gen danje, m pa t panse gen danje. So, y ap pale avè m, yo bèl. So, apre lè m fin jwe, vè lè 7 è 15 yo, yo toulède, yo t ap tann mwen, so m di, oh, aba nou pa ale. Yo di nan, yo t ap just ap gade m. Yo t ap gade m, yo t ap pale avè m. Yo sanble bon moun. So yo di, si yo ka use bathroom mwen, pou y al use bathroom mwen. So m di, ok. M di, ok. Poutèt sa, m pa ka di madanm mwen sa. M pa ka di ankenn fanm. M pa ka di ankenn fanm m renmen avè yo sa, paske yo pral panse bagay mal. Yo pral panse m te dèyè taye oubyen yon bagay, e pa sa, e pa sa, e pa sa. Kite mwa pale. So, m di ok, e 7 è di maten, m di ok. So, nou moute anwo nan chanm mwen. Epi, gen 2 bathroom nan chanm nan. So, premye bathroom nan, m tande, m wè yo toulède antre nan bathroom, y ap benyen. So, men m al dòmi, m tired. A 7 è, menm lè m ouvè pòt la, apre 2 minit, m sou kabann nan, m ap dòmi. Lè m leve, tonnè, si non m pa, ou te retire non m, chanje non m. M sèmante sou tout bagay. Lè m leve, m gade sou bò kabann nan, tout chèn mwen. M te gen 2 chèn, avèk braslè m, avèk 2 bag. Bag nou toujou wè m avè yo a. Bag nou toujou wè nan dwèt mwen nan tout lòt videyo. Yo pran toulède bag, yo pran toulède chèn mwen, yo pran goumèt mwen, epi yo pran 15 mil dola m te genyen. M te vin a 25, ou konprann? M jwe, m jwe, m fè 2 jou m ap jwe, so, si w pèdi 10 mil dola nan 2 jou, e pa anyen li ye. Ou konprann? So, rès kòb la m te dèyè kenbe l anvan m ale. Paske m te gen yon jou ankò. Fanm yo pran tout bagay. E pa, gade, e pa fòt, gade, poutèt sa m fache, but nan tèt mwen, tèt mwen di m, ou pa sipoze fache poutèt sa, paske, ou konprann, paske yo te gen yon nèg avè yo anba, wi, m pa t konnen sa. M pa konn si yo te kite pòt la ouvè, ou konprann, misye vin, li antre nan chanm nan, ou konprann, m te dèyè fè yon bagay nice ankò. Ede yo, kite yo pipi, kite yo, e sa t rive. Yo pran kòb la, yo pran tout bagay, ou konprann, but men sa k pi mal la, y al dèyè vann chèn nan avèk yon moun ki renmen m, yon moun ki fuck avè m. So lè nèg la wè Zoe, y al dèyè vann chèn nan, nèg la gentan ekri m, ou konprann? So nou deja konn tout bagay nou bezwen konnen. So m ka jwenn bagay yo back, m ka pa jwenn, m pa konnen. Misye ap dèyè pran bagay yo back, but e fòt mwen, ou pa sipoze ap fè bagay konsa. Paske mwen menm, m pa trust ankenn moun ankò. M pa trust ankenn moun ankò, but a 7 è di maten, fò tu konpri. Je tired. Kòman tired? Kòman di tired an kreyòl? Kòman di tired an kreyòl? M te fatige. M te fatige anpil. So, ou wè lò, ou wè poutèt m te fatige, gade sa t rive m. But, bagay la te ka pi grav, nou te ka ap tande jodi a, yo tiye m, yo, ou konprann, kaka sa yo te ka kite yon nèg vin nan chanm nan, ban m yon bal, ou konprann, fè tout bagay, but mèsi Bondye bagay sa pa t rive. So, nou fini avèk sa. Nou ka fè kòb ankò, nou ka achte lòt lò. M pral achte lòt chèn. M pral achte lòt chèn, m pral achte, m pa gen, m pa care de bagay sa, but m ap just di nou, gen de fwa Bondye ap fè yon bagay pou l ka ouvè zye w. Bondye ouvè zye m. Ou konprann? Paske yo pa t ban m drug, yo pa t fè anyen, yo just, yo genlè te gen nan tèt yo, y ap tann lè m al dòmi, so yo tann lè m al dòmi. Menm bagay Gucci m te konn met nan tèt mwen, ou konn Gucci scarf mwen an, yo pran sa tou, yo met tout bagay ladan l, yo pran sa. Ou konprann? But, m gen moun mwen nan lari a t ap travay, an bann moun. Yo deja konnen kote bagay yo ye, kote yo prale, tout bagay. So, n ap priye Bondye, nou pa sou sa. Si m pèdi yo, m pèdi yo. Ou konprann? So, m te bezwen di nou sa, so lè nou wè tout ti kokorat magazen ap pale, e pa nèg ki te met zam nan tèt mwen, e pa bagay konsa ki te rive, paske menm, bagay konsa p ap janm rive m. Si bagay konsa rive m, on moun ap mouri. Zen lakay cho, humm se lakay m pral tande sa.